Men ni, sa se yon pafen. Yon pafen. Yon lòt pafen. Ok. W ap wè la, w ap fè konsta, w ap wè youn pi gwo, lòt la pi piti. Si nou t ap gade nan 2 pafen sa yo, guys, gade byen avèk mwen. 2 pafen sa yo, si nou t ap fè konsta, nou t ap di konsa ke sila pi gwo ke sila. E byen pou otan ke, m panse ke nan tèt pa m, m te kapab di konsa ke sila vann pi chè ke sila. Men pou otan, se pa vre. Sa vann mwen chè. Sa vann pli chè. Ebyen, konsta ke nou fè, lè nou ap remake, gen bagay ki parèt gwo devan w, li parèt briye devan w, poutan w ap gade sa ki parèt piti a sou aparans. Dèfwa, se sa ki parèt pi gwo a, se li menm. Waw, kamera pa vle. Se li menm ki parèt pi gwo devan w, li fè zye w bèl. Paske se li menm ki pi bèl, se li menm ki pi gwo. Si t ap di sa ke, kiyès m t ap chwazi la? De pafen sa yo. M t ap chwazi sa, paske se li menm ki pi gwo. Sa, yon ti pafen tou piti li ye. Men pou otan, se pa yon kesyon de gwo, men se yon kesyon de kalite. Èske w konprann? Se yon kesyon de kalite. Anpil dèfwa, w ap gade pou wè moun nan, li gwo, li bèl, yon moun piti, li, ou ka gade l, ou souzestime l, ou gade l sou aparans, paske li piti, li pa gwo, lè w ap gade moun sa di, waw, sitou nou menm, lèzòm, nou souvan gade sa ki frape zye nou, nou pa vrèman gade sa ki nan kè, paske nou pa gen dimansyon pou n gade sa ki nan kè moun. Se sa ki deyò a ki toujou kote nou toujou gade l kòmsi yon avantaj. W ap gade pou wè si yon moun pral travay yon kote, de moun pral travay yon kote, youn piti, lòt la gwo, w ap wè y ap plis chwazi gwo moun nan. Rezon an paske yo wè avantaj nan li pa rapò avèk kò fizik li. Men, moun ki pi piti a dèfwa, li konn pa parese. Li konn pa parese, men moun ki konn gwo, wè, li vin, li parese, kò l lou. Men nou menm, se sa ki frape zye nou an, se sa ki enterese nou. N ap gade pou wè lè de timoun gen dwa fèt nan menm mwa, youn gwo, youn pi piti. Men sa ki pi piti a, li gen plis avantaj pou l mache pi vit ke sa ki pi gwo a. Ou konn rezon an? Rezon an se paske sa ki pi gwo a, li yon ti jan lou pou l fè afè l. Men sa ki pi piti a li menm, li gen tout devouman l pou l fè tout afè l pi fasil paske l pi lejè. Men nou menm se pa sa ki enterese nou, se avantaj pa nou ki enterese nou. Ebyen diferans lan mwen montre nou la. Pafen sa li parèt pli gwo. Poutan se li menm ki pi pa bon ditou. Ou ta pran l la, ou mete sou w la avan w rive devan baryè a la, m garanti w li pa bon, sant lan parèt sou ou paske l pa bon. Men sila li menm, malgre l piti, si w ap remake, fè remak la, w ap wè li vrèman piti. Men, si w mete l sou w la, ou ka fè jounen an avè l, sant lan ret sou ou. Se pa yon kesyon de gwo dèfwa, men se yon kesyon de kalite. Se kalite a. Se li menm ki pi enpòtan. Menm o nivo relasyon santimantal. Mwen garanti w, lè w ap chwazi yon moun, pa chwazi moun nan paske l bèl. Li s on gwo gason, li s on gwo fi, li s on bèl fi. Non! Men plis chwazi moun sa paske l s on bon moun. Paske se pa gwo, se pa kantite a ki enpòtan. Men se plito kalite a. M garanti w lè ou pran yon moun, ebyen, ou menm lòm ou p ap kapab kòmsi fè ankenn remak de moun sa ou pral pran, sa k fè m di w sa, paske lòm li menm, li gen dwa kòmsi nou renmen, ou p ap fini pa dekouvri kiyès li ye. Malgre anpil dèfwa gen moun ki toujou di, pandan w nan kay avèk moun nan se lè sa w pral dekouvri l. A 80 pousan, m di wi. Men, a 20 pousan, m di non. Paske lòm ou pral fini pa dekouvri l, se m mèt di, detanzantan. Gen bagay ki ka yon moun, malgre w ap viv avè l, ou p ap janm ka dekouvri l. Paske lòm nan li menm, li gen de pati nan li menm, malgre w ap viv nan men l, avè l, ki toujou rete kache, ki toujou rete yon sekrè nan li. Ou kapab ap viv ak yon moun ou pa fini, ou fini pa konn kiyès li ye, paske anpil dèfwa, yon mari konn ap viv avèk yon madanm, epi madanm nan ap mennen yon lòt vi kache deyò, li pa konnen l. Lè yon moun vin di l sa, li gen dwa di, kisa? Li plede pou li. Paske l pa konnen vrèman èske l nan, li nan, li nan sa, se sèlman Bondye nan syèl la senpleman ki kapab konnen lòm. Paske chak tan ki vini, lòm nan gen pou l fè yon bagay diferan. Lè m di sa, kòmsi a chak eprèv ki devan lòm nan, dèfwa m konn ap di tèt mwen menm lòm pa konprann tèt li, pa vrèman fin konnen tèt li. Paske ou kapab di konsa ke yon bagay rive, ou kòmanse fè kòmantè, ou di si se mwen ki te nan plas la, m t ap fè yon lòt bagay. Pou otan se lè w sou tèren an, w ap fini pa konnen kisa w t ap fè. Se sa k fè anpil moun renmen poze m kesyon sa. Yo di, si ou te nan plas entèl, kisa w t ap fè? Kòmsi lè yon bagay pase, m souvan di m pa konnen. Lè m nan plas la, m a wè. Paske chak ka ki parèt devan w, ou pa ka kouri fòkis devan l pou di w pral fè tèl bagay. Se lè w nan ka, se lè w nan eprèv la w pral konn kisa w ap fè. Pa kouri kòmsi di de bagay ke nou konnen nou p ap ka respekte. Menm o nivo lè yon moun ap jwe, yon foutbolè ap jwe foutbòl, yo souvan di konsa ke moun ki atè a souvan wè tout ki chout li ta fè. Men se lè l devan kan an, l ap wè kote balon an nan pye l epi l p ap ka choute. Lè w wè yon moun pa nan plas ou, li fè bèl kòmantè. Si m te nan plas entèl, m t ap fè mye ke entèl. Mwen t ap sesi, m t ap sela, m t ap selòt bò. Humm. Pa kouri presipite, ma chérie. Pa kouri presipite. Lè w nan plas la avèk lè si w te nan plas la, se de bagay diferan. De bagay diferan. Lè se ou k nan eprèv la, lè balon an vin devan w lan, se yon bagay diferan. Men lè se yon moun, se yon lòt bagay. Lè se yon moun, ou wè tout bèl koze w ta fè. Tout sa w t ap fè yo pa t ap janm gen erè. Men lè se yon moun ki nan eprèv la, kòmante l konsa. Men lè se ou menm ki devan, ki devan eprèv la, sa w wè ou fè? Ou fè yon lòt bagay. Menm ou lè w vin aji, ou konn di, mezanmi gad kòman m reyaji, m pa t panse si m ta reyaji konsa non. Wi Seyè, e pa t konsa m te dwe reyaji. Men ou deja reyaji deja. Zanmi m, maten m fè videyo sa a pandan m te vini epi m t ap gade pafen yo, m di waw, m ap pran egzanp pafen sa yo pou m fè yon videyo pou nou pale de. Se pa yon kesyon de gwo, se pa yon kesyon de bèl, men se yon kesyon de kalite. Yon bagay ka tou piti, li gen gran valè l. Poutan yon bagay ka parèt gwo, li fè zye w bèl, se vre, men li gen yon malè k pandje dèyè l. Ebyen, sa m vle di w, tout sa w ap fè toujou mande Bondye nan priyè w pou li Oryante w alò, le vrè mo. Oryante w pou kapab konnen kisa ou dwe fè. Paske lè w devan yon eprèv, pa pote boure sou li pou di men sa w pral fè. E lè yon moun nan sitiyasyon, pa kouri fè kòmantè pou di si se ou men sa w t ap fè. Men pito mande Bondye gras pou di Seyè, èske si m te nan plas entèl se konsa m t ap reyaji? Epi fè yon soupi, paske lè w nan, lè se ou k nan sitiyasyon an, ou gon jan ou reyaji. Men lè son lòt moun, sispann fè kòmantè tande, lap li enpòtan, sispann fè kòmantè lap bon. Se te zanmi pa w,. sè pa w. N ap kite ou la pou yon lòt videyo. N ap mande ou pou ba nou yon like epi kòmante si w renmen videyo a. E pa bliye pataje l avèk zanmi pa w. Tchao!